Alo. Alo, bebe. Wouch, cheri. Bebe, m rive. Oh, li gentan rive rapid, papi. Ouf, bon, kòman ki nan chanm nan non? Madanm mwen ka nan chanm nan. M kanpe devan pòt la nan salon an. M konnen fò m fè yon ti rele w pou m remèsye w, pou m di w kijan m rive avan m antre nan chanm nan, tande. Oh, pa gen pwoblèm cheri. Ah, e vrèman kontan moman bebe. Yo, waw, mwen menm, hey, bebe, mwen menm pòz, ou konn ki pòz m plis renmen nan pòz yo? Se poul boure a, cheri. Poul boure a, gon fason, ooh, m santi nan syèl mwen, m santi, se kòmsi m ta di w, m ap monte le syèl pa do, ay Bondye, bebe, e kòmsi se premye fwa m ap fè bagay sa, tèlman, tèlman ou fè l dous, wi. Oh! Ah, e vre cheri, ou konnen w ta pran m, ou konnen tout jan w vle m ap ba w l konsa papi, ou konn sa. Se kòmsi. Sa ou bay pou madanm ou, an pa ka ba w sèvis sa. Non, non, papa, wè, si m ap pale avè w, pa pale m de madanm mwen. Dayè, wè vye fanm sa, se pa yon fanm m fin renmen, m toujou di w sa. Lè n ap pale, pa pale de madanm mwen. Wè sa m di w la? Epi tou, m pa ka pale twò fò non. Li nan chanm nan la, M pa vle pou l kenbe m. Ou wè sa m di w la? E mwen oblije rele w pou m di w kijan m rive avan m antre sou li. E ban m di w, wè fanm sa m genyen an, se pa yon fanm m vin renmen, m toujou di w sa. Vye fanm sa, se yon fanm m ap frape, m ap itilize paske papa l gen ti mwayen. Ou wè sa m di w la? Dabò se yon timoun li ye, li pa, timoun sa pa menm dous. Mwen m sezi. Premye fwa m wè yon timoun 2000, ay timoun 2004. Premye fwa m wè yon timoun 2004 ki pa dous. Oh, ou serye li pa dous? Ah? Eh, enben sa se sitwon. M te di w sa cheri, m te di w sa, m te di w ti fanm sa pa dous. Bon sa m pral fè la? Ou tande m cheri? M ap tande bebe, pale non papi. Kilòt ou te ban mwen an? M pral mete l yon kote, bon sa se yon sekrè l ye, m pral mete l yon kote pou manmzèl pa gen kontwòl li. Paske si l kenbe kilòt sa nan men m, yon timoun ki soumoun li ye, li ka wonfle m, li ka ban m kalòt wi. Ou tande sa m di w la? Ah men fè pridan cheri, sere kilòt la paske m konnen chak lè w wè kilòt sa w ap raple moman nou pase ansanm yo. Sere kilòt la bebe. M ap sere l cheri. Sere l pou l pa wè li. M pral sere l yon kote, sa se yon sekrè, wè sa m di w la, m pral sere l yon kote pou manzèl pa vin kenbe m. Wè sa m di w la? M konnen depi w wè kilòt sa tèt ou ap pran van, w ap vin jwenn mwen. M p ap menm bezwen rele w, depi w wè l sèlman tèt ou ap pran van. E an pasan, m p ap ba w manti, demen swa fò m tounen ankò wi. Pa gen pwoblèm non cheri map tann ou, sèl fwa map pawòl pi byen toujou bebe. Demen swa, tande pou wè, demen swa, li pral fè live, li pral fè live sou Tiktok. Map veye kou lap fè live sou Tiktok, map dil konsa, ah, m pral kot tonton m nan anba, pou m ka pase pou m baw yon ti plezi, tande. Pa gen pwoblèm cheri, map tann ou. Mwen m tèlman renmen jan w bon mwen tou cheri, ah m pa ka pale. Ah! M sere pawòl mwen pou moun pa tande. Se wè ti fanm sa, sa m gen la menm, wè ti fanm sa m gen la, m di w premye fwa m wè yon timoun 2004 ki pa dous. Yo, m pap ba w manti, m tankou ti manman chwal menn. Li pa konn kijan pou l ban m katò, li pa ka souse m byen. E nèg vini, nèg pandye, nèg pandye pa dèyè, voup voup, epi menm nèg pase pa dèyè, m ap djake tankou chwal, tankou lè chen ap fè bagay. Fanm sa m pa, ti fanm sa m pa renmen l. Mwen sa m di w la, m pa renmen ti fanm sa menm. Ti fanm sa, ah, m pa renmen l. M avè l e pou okazyon. E pou okazyon, cheri. Enben, men sa, enben cheri, m prale. Ban m voye apèl la ale pou m ka antre. Men pa gen pwoblèm non papi. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Dakò bebe. Bon, mwen se. Oh, cheri. Oh, John, talè, talè, talè. John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John, retounen ankò, retounen. Oh, cheri. Oh, bebe. Oh, cheri. Non, non. Non!